La se yon bagay byen senp li ye. Jenny, ban m di w. Si pa egzanp, ou ta gen yon posiblite pou fè 100 000 dola, epi JJM mouri. Adye! M pa konprann. La m flou la. M very flou. Kouman mwen pou mouri an mwen? Men se jis yon egzanp, man. Ki pa jis yon egzanp w ap vin di m la? JJM, sa k fè w eksite tout eksite sa la? W ap bat mwen. Avè di w pa wè poukisa m eksite a? Se yon egzanp wi Joachim pran. Ki dòt egzanp w ap di m la? Ou kapab konprann, man. M pa byen konprann ankò non mèsi, m pa byen konprann. Kenbe konpreyansyon w lan pou ou. Oh, an yon radòt. Poukisa Jenny li menm li pa ka mouri menm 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 pou l fè 100 000 dola? Yo, Jenny, ann bay vag avèk sa tande, paske misye pap konprann. Nivo konpreyansyon l pa menm avèk pa nou an. Egzakteman. Kòmsi nivo konpreyansyon a Jenny menm se nivo konpreyansyon Biden, pa m nan e Ariel? Oh, ki rapò? Kòman sa? Sa sa vle di? Sa vle di sa l vle di a. Pran m pou egare. Oh oh mezanmi jan map gad la gade JM pap jwenn non. Bebe, banm di w, si pa gen sifizamman manje pou nou tout la, ou mèt bay Jenny, epi mwen menm avèk JJM, wa ba nou nan lòt sa wap fè a, ok? Ki radòt wap, ok. Ok, poukisa ou pa fè l retire pou mwen, ou menm a Jenny? JJM, ankò yn fwa pa gen rezon pou w fè tout eksitasyon sa pitit. Se yon egzanp Joachim ap pran. Poukisa vye egzanp yo e sou mwen, e sou mwen yo toujou tonbe? Sa la egzanp ye? Sa e pi reyalite. Men manje ap separe. Sa sa fè si w manje yon lòt fwa Joachim? Baz, e mwen menm avè w wi menn. Non, ou mèt rete a Jenny mwen mwen menm, banm manje avan. Antouka. Oh oh! Batri m fèb. Mesye. Ann bay vag Jenny, ann bay vag, ok. Ok, ok, ou mèt manje avan. Oh, ebyen wi, ou a manje nan lè m pa lòt pati. Ebyen ok, dakò. Nou pa ka toujou mete m nan sa k pi ba la. Talè a e mwen k pou mouri pou Jenny fè 100 000 dola. Kounya a se Jenny k pou manje, mwen m ma manje apre. Talè gaz fini.